Hi there, would you like to speak English? It doesn't matter if you do. Just subscribe to my channel and you will be able to find a lot of possibilities, 'cause I often share some English video on this channel where you will be able to make some English sentence and speak very fast. By watching my videos, you will be able to create a lot of English sentence and you will know a lot of English words. Let's get started. Be careful. Fè atansyon. Be careful. Fè atansyon. Be careful driving. Fè atansyon lè w ap kondwi. Be careful driving. Fè atansyon lè w ap kondwi. Can you translate this for me? Èske ou ka tradwi sa pou mwen? Can you translate this for me? Èske ou ka tradwi sa pou mwen? Don't worry. Pa enkyete w. Don't worry. Pa enkyete w. Haiti is very different from Dominican Republic. Ayiti vrèman diferan de Repiblik Dominikèn. Haiti is very different from Dominican Republic. Ayiti vrèman diferan de Repiblik Dominikèn. Everyone knows it. Tout moun konnen l. Everyone knows it. Tout moun konnen l. Everything is ready. Tout bagay prè. Everything is ready. Tout bagay prè. From time to time. De tanzantan. From time to time. De tanzantan. Good idea. Bòn ide. Good idea. Bòn ide. I go to school every day. Mwen ale lekòl chak jou. I go to school every day. Mwen ale lekòl chak jou. They will go to school tomorrow morning. Yo pral ale lekòl demen maten. They will go to school tomorrow morning. Yo pral ale lekòl demen maten. He ate all the meat. Li te manje tout vyann nan. He ate all the meat. Li te manje tout vyann nan. Peter goes to play soccer on Mondays. Peter ale jwe foutbòl nan lendi. Peter goes to play soccer on Mondays. Peter ale jwe foutbòl nan lendi. We would eat rice and meat if we had money. Nou ta manje diri ak vyann si nou te gen lajan. We would eat rice and meat if we had money. Nou ta manje diri ak vyann si nou te gen lajan. We went to the market last weekend. Nou te ale nan mache a nan fen semèn pase a. We went to the market last weekend. Nou te ale nan mache a nan fen semèn pase a. I will go to the headmaster's meeting. Mwen pral ale nan reyinyon direktè a. I will go to the headmaster's meeting. Mwen pral ale nan reyinyon direktè a. I eat eggs and bread every morning. Mwen manje ze ak pen chak maten. I eat eggs and bread every morning. Mwen manje ze ak pen chak maten. We will drink today at the restaurant. Nou pral bwè jodi a nan restoran an. We will drink today at the restaurant. Nou pral bwè jodi a nan restoran an. I would eat a pizza. Mwen ta manje yon pizza. I would eat a pizza. Mwen ta manje yon pizza. Baniel also had a phone like this. Baniel tou te gen yon telefòn tankou sa a. Baniel also had a phone like this. Baniel tou te gen yon telefòn tankou sa a. I never wake up so early in the morning. Mwen pa janm leve konsa byen bonè nan maten. I never wake up so early in the morning. Mwen pa janm leve konsa byen bonè nan maten. He likes it very much. Misye renmen l anpil. He likes it very much. Misye renmen l anpil. Help! Sekou! Help! Sekou! He's coming soon. L ap vini talè. He's coming soon. L ap vini talè. He is right. Li gen rezon. He is right. Li gen rezon. She is very annoying. Manzè vrèman annwiyan. She is very annoying. Manzè vrèman annwiyan. He is very famous. Misye trè popilè. Misye trè fame. He is very famous. Misye trè popilè. Misye trè fame. How's work going? Kijan travay la ye? How's work going? Kijan travay la ye? I ate already. Mwen te manje deja. I ate already. Mwen te manje deja. I can't hear you. Mwen pa ka tande w. I can't hear you. Mwen pa ka tande w. I'd like to go for a walk. Mwen ta renmen al fè yon ti mache. I'd like to go for a walk. Mwen ta renmen al fè yon ti mache. I don't know how to use it. Mwen pa konn kòman pou m itilize l. I don't know how to use it. Mwen pa konn kòman pou m itilize l. I don't like her. Mwen pa renmen manzè. I don't like her. Mwen pa renmen manzè. I don't like him. Mwen pa renmen misye. I don't like him. Mwen pa renmen misye. I don't speak very well. Mwen pa pale trè byen. I don't speak very well. Mwen pa pale trè byen. I don't understand. Mwen pa konprann. I don't understand. Mwen pa konprann. Thanks for watching my video. Mèsi paske ou gade videyo mwen an. Thanks for watching my video. Mèsi paske ou gade videyo mwen an.